Medam, mesye, gen anpil fanm, m p ap pale pou m blese pyès moun, ki salòp anpil. Jan de medam sa yo, si pa egzanp, yo ta genyen 12 kilòt. 12 kilòt sa a, yo mete l, lè yo rive sou 12 jou a, yo gade yo pa wè, yo wè yon grenn kilòt pwòp, yo pa jwenn yon grenn kilòt pwòp pou yo mete sou yo. Kisa yo fè? Y ale nan pil rad, yo te mete kilòt yo, pil rad sal, y ale y ap triye, 1, 2, 3, 4, poukisa? Pou yo chèche yon grenn kilòt ki mwens sal pou yo mete sou yo. Medam, donk gade, kisa nou konprann bòbòt ye menm? Ayayay! Se pa bagay pou nou janm fè. Kite m di w, bòbòt fanm se pati ki pi frajil nan kò yon fanm. Si w pa konnen kòman pou w jere l, kòman pou w pran swen l, li ka rete li gate nan men w. Hello tout moun! Se Naya Show ki pote yon lòt videyo lakay ou. Pa bliye, jan w konn fè avan, like videyo sa, pataje l ak yon pwòch ou, ak yon zanmi w ou konnen l ka enterese. E sa k pi enpòtan pou toujou gen aksè ak videyo m yo, abòne ak chanèl sa. Naya Show. Anpil medam pran plezi nan maltrete ti bòbòt yo, nan maltrete ti pati entim yo, yo pa konnen kòman pou yo pran swen l. Anpil medam konsa. Jan m sot di w la, gen medam ki konn ap pran kilòt yo mete deja. Y ap chèche sa ki mwens sal, y al nan rad sal. Tan pou yo ta lave l wi. Tan pou yo ta lave l, y al chèche pou yo wè kiyès ki pa sal ase pou yo ka remete sou yo. Ayayay. Medam sa yo, avè nou m ap pale. Ou menm k ap gade videyo sa a. Mwen vle w vin di m nan yon kòmantè kisa w konprann ou fè lè w fè sa. Kisa w konprann ou fè? Èske w pa konnen bòbòt ou? San griyen dan, san grate tèt, nenpòt ti bagay ou fè mal, hein, li kapab pran anpil maladi. Èske w pa konn sa? Bòbòt se pati kay moun, kay fanm ki pi frajil. Lè w konnen w gen 12 grenn kilòt, douzyèm jou a pral rive, depi sou 10 la kòmanse lave sa w te mete deja yo. Kòmanse lave yo, pwòpte yo. Pou pa rive nan faz pou w ap repran kilòt ki te sal pou remete sou ou. Li pa bon lè w ap fonksyone konsa. Kite m di w jodi an, Naya Show vini ak 10 konsèy ou dwe aplike si w bezwen bouboun ou rete an sante. Si w bezwen bouboun ou santi bon. Premye bagay ou jenn fanm ou pa dwe fè, ou pa dwe fè sa. Ou pa dwe mete kilòt sere sou ou. Twouve sa etonan. Gen moun ki mete kilòt, fò kilòt la, senti kilòt la ap pete senti yo. Fò kilòt la ap pete kwis yo. E dèfwa se apre y ap wè ki valè maladi bò kwis yo ap genyen akoz de kilòt sere yo te mete. Ou pa ka di m ou pa konn wè sa. Lè ou menm jenn fanm, ou mete kilòt sere sou ou, ou pa ka di m ou pa konn wè bò kwis ou rechofe, bò kwis ou dekale. Poukisa? Paske kilòt ou te mete a twò sere. Ou menm jenn fanm k ap gade videyo sa, m konnen nou menm n ap itilize sextoy anpil, anpil nan nou itilize sextoy. Sispann pataje sextoy, se pa yon bagay ki pataje ak moun. Se dezyèm bagay pou pa fè. Mwen tonbe sou yon videyo, sou yon pòs, padon, dènyeman la. Mwen wè 2 moun, 2 zanmi k ap pale kòmsi yon zanmi ki vin fache a zanmi l, l ap di zanmi an, sextoy mwen an ou te pote a sanwont, pote l ban mwen. E w wè lòt la k ap reponn, bon bagay ou a pa t menm ka pran chaj menm. Oh oh, sa a se te yon bagay, bon m ap pot tenten w nan ba ou pita. Èske w tande de zen? Yon bagay ou ta dwe chak lè w ap itilize l, fòk ou lave l avan, byen lave l avan, lè w fini fò w byen lave l mete la, e menm lè w pral pran l malgre w te lave l avan, ou dwe relave l pou itilize l, moun sa a pran l li prete yon lòt li. Ki pral antre anndan yon lòt. Èske w imajine nan ki valè maladi n ap chèche deyò pou n vin mete lakay nou? Èske n konn sa? Twazyèm bagay ou pa ou sipoze fè, se itilize kilòt koton. Pa itilize kilòt fantezi. Kilòt, kòman yo konn di sa? Zenze, zèze, m pa konnen jan yo konn di l lan. Pa itilize kilòt sa yo. Yon bagay enpòtan, ou tande, katriyèm bagay enpòtan pou w pa fè, sispann kite kotèks fè jounen sou nou. Sispann kite se lè kotèks la kòmanse fè bouboun nou cho, se lè kotèks la kòmanse grate bouboun nou, si n pa rive nan faz sa nou p ap santi n alèz. Sispann kite kotèks fè jounen sou nou. Yon jenn fanm ki gen règ li ta sipoze chanje kotèks 3 fwa pa jou pou pi piti. Se sa w dwe fè. Se yon etap ki enpòtan, ou toujou konnen lè sa pral rive, chak 22 jou oubyen moun ki pa regle nòmalman yo, chak 30 jou. Ou sipoze prepare kotèks ou, kantite kotèks ou dwe itilize pandan 5 jou, plis jou yon règ dwe fè sou yon fanm, se 5 jou. Mete kotèks 3 fwa pa jou. Pa kite kotèks la fè jounen sou nou, jiskaske l ranpli, l pa gen kote pou l kenbe ankò, pou l ap sal ni rad ki sou nou, ni kilòt ki sou nou. Sa pa dwe fèt. Senkyèm bagay pou pa fè antanke jenn fanm, lè ou menm w ap benyen, lè w ap fè twalèt ou, evite fè twalèt ou, lave bouboun ou anpil. N ap sezi. Nou panse pou l pwòp, fòk nou lave l anpil. Kite m di w bouboun nan pèsonèlman kapab netwaye tèt li pou kò l. Men pou kras la k ap anndan li, ou dwe netwaye l, ou dwe lave bouboun ou 2 fwa pa jou, sa sifi. M swete nou konprann. Sizyèm bagay pou pa fè, se itilize odtwalèt ki santi bon. Pa itilize odtwalèt ki santi bon. Mande yon doktè ki odtwalèt ki pi favorab pou ou menm jenn fanm ou fè lave bouboun ou avè l. Si l santi bon, kanpe lwen l. Si l santi bon, li pa pou ou. Paske lè l pa santi bon, vo mye ke ou lave twalèt ou, ou fè twalèt ou padon avèk li menm ki pa santi bon an. Setyèm bagay pou ou menm jenn fanm pou pa fè, pa pede bwè antibyotik. Ke se pa lè w gen règ pou doulè, ke se lè w gen règ. Menm lè w pa gen règ, se pa yon bagay pou w ap bwè toutan. E lè w gen règ ou, gen anpil medam ki pa sipòte doulè a. Kite m di w se fredi ki koz ou menm ou gen doulè lè w gen règ ou. Si nan moman ou pral gen règ lan, yon jou avan, ou fè yon bon te jenjanm byen cho ak kanèl, kite m di w doulè w te konn santi oparavan yo, li pap menm jan an. L ap vrèman vrèman diminye, pou m pa di l ap koupe l nèt. L ap vrèman diminye. Donk evite prede bwè konprime kòmkwa k ap koupe doulè, nou pa santi doulè, nou pa ka sipòte l, paske lè n bwè l li pa bon pou nou. Li pa bon nou, gon pakèt bagay ki pwoteje bouboun nou, ki pwoteje anndan nou, lè n bwè konprime ki detwi yo. Donk n ap plis ka viktim a yon de seri de a yon pakèt maladi, n ap plis ka viktim a yon pakèt maladi k ap antre lè nou bwè antibyotik pou doulè. Sispann bwè antibyotik paske l pa bon pou nou. Uityèm bagay pou fè lè ou menm, paske gen anpil medam jodi a ensi ke gason ki pa santi yo byen lè yo gen yon sèl moun nan vi yo. Gen anpil fanm, fò yo gen anpil gason. Fò yo gen anpil gason pou ki sa? Pou yo kapab gen dènye mak telefòn ki fèk soti an. Pou yo kapab mete lès ki bat yo sou dèyè. Gen medam ki pa aksepte soufri. Kite m di w, vi w an swa pa fèt pou manje sèlman. Vi w an swa pa fèt, tout byen materyèl sa w wè se bagay k ap fini. Se pa bagay pou n ap touye tèt nou, poukisa pou n ka gen plizyè nèg, poukisa pou n ka gen anpil bèl bagay. Travay, lè n santi n travay, nou achte yon bagay ak kòb nou, fanm ki gen karaktè a santi l plis alèz lè se lajan l l ap depanse. Padon, m pa vin vekse nou medam, men m ap pale pou nan avantaj nou. Donk, lè w gen plizyè patnè, ensi ke ni gason ni fanm, itilize kapòt lè w pral nan relasyon avèk yo. Konsa, l ap evite w pran anpil maladi ki genyen nan fè bagay. Nevyèm bagay ou dwe fè, se lè w ap souye dèyè w, souye dèyè w devan al dèyè. Lè w fin twalèt, pa souye dèyè w soti dèyè vin devan. Ou imajine kòman tout kras twalèt ap antre nan bouboun ou. Petèt gen moun ki gen abitid fè sa ki pa rann kont sa y ap fè. Donk si doktè di l sèke l enpòtan. Si miz di l sèke l enpòtan. Donk lè w ap twalèt, make sure ke ou pran papye a ou soti devan w al dèyè avè l. Ok, kras twalèt mèt moute tout nan rèl do w, sa pa fè anyen w ap lave l. Men lè l nan bouboun ou, gen espas, gen twou pou l antre, donk li ka kras twalèt ka al krache anndan bouboun ou, epi maladi wi. Donk, evite souye dèyè nou, evite souye dèyè nou, dèyè vin devan. Fè l pito devan al dèyè pou n evite twalèt antre nan bouboun nou. Dizyèm bagay pou fè, m ap envite w, ou menm ki konnen, ou menm k ap gade videyo sa a, mete dizyèm yon bagay pou moun pa fè, oubyen yon bagay pou moun fè k ap nan avantaj yo nan videyo sa a. Mete l nan yon kòmantè anba videyo a. M konnen nou kapab, m konnen nou menm tou nou ka aprann mwen anpil bagay, paske li enpòtan pou nou ban m kèk ide tou. Sa nou panse? Mwen pale pou medam yo, please. Medam yo, m swete nou konprann, nou aprann sa k di nan videyo yo. E bagay pou nou pa fè, gen bagay pou nou fè, pou nou evite atrape anpil maladi. Jan m te di l nan kòmansman an, lè yon kilòt sal, lave l. Jan m te di nan kòmansman an, lè yon kilòt gentan jete nan rad sal, pa al pran l mete sou ou ankò. Paske l pa bon, tout kras ki te la devan yo e kras ki nan lòt rad melanje, wè tout sa yo, se mikwòb ki sot deyò ki pral antre anndan w. Evite, evite fè sa. Se pou byen nou, se pou sante nou. Si m fè yon videyo, se pou nou. Paske m renmen nou anpil, m pa ta vle nou malad nan kèl, sou kèlkeswa fòm nan. Sitou lè se ou menm k al dèyè maladi deyò, vin pote bay tèt ou. Evite fè sa. M ap di w mèsi a ou menm ki te gade videyo sa. E m ba w randevou yon lòt jou pou yon lòt videyo.